Yo, yo! Yeah! Yeah, yeah! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt, sa k ap di, sa k gen la? Sa nou fè? Sa nou li? Epi sa n sonje? Se pou sa n di lonè. Ou konprann? Nou deja konn sa l ye. Se Kwazman Ayisyen Show ak Frederick Racine. La, se yon espas kote nou aprann pedagojikman, nou reflechi kiltirèlman, nou konprann jiridikman, epi nou sonje rasin nou, nou fè yon rapèl voudouwèskeman. Ayibobo! Wi! Alò, Kwazman Ayisyen, se Crossroad konpatriyòt ann Ayisyen. La, nou leve konesans, nou fè respekte entèlijans nou, epi nou onore, ou konprann, reprann ras nou. Se pou sa si w avè m, fè m tande w. Yeah! Yeah! Ou konprann? Alò, nou pral aprann pandan n ap divèti n. So, sponsor, se moman pa n. Men sipòte, men sipòte. Yeah! Ou wè? Kòmante ou menm, telespektatè, subscriber, ou konprann? Epi, ann vanse ansanm! Se Crossroad, nou wè l, men mwen, men 1, 2, 3, 4, an tou gen 13, ou konprann? Alò, san pli tarde, jan sa toujou fèt, sa pou yo, sa pou ou, sa pou nou. Sa move. Bon! Li yon ti limyè, ase konesans, se limyè. Ou konprann? Epi nou pa mize nan wout. N ap vanse. Ou konprann? Alò, n al pou 1, n al pou youn. Ann vanse. Sa k di la menm? Bay garanti oswa soutni yon pwojè ak non, lajan, oswa repitasyon. Ou kore, ou apiye. Men tèm nan se kosyonnen. Ou konprann, kosyonnen. Se plis pase mete lajan. Se mete konfyans. Alò, lè yon moun oswa yon mak kosyonnen yon pwojè, li di, Mwen kwè nan sa k ap fèt la. Men sa pote responsabilite tou, paske repitasyon w antre nan jwèt la, ou konprann? Alò nan biznis, kosyonnen ka louvri anpil pòt, bati kredibilite, e bay yon pwojè plis fòs pou grandi. Èske w konprann? Men li mande vijilans. Ou konprann? Pa kosyonnen nenpòt bagay san w pa konn valè l. Alò pou kreyatè yo, sa vle di travay oserye. Jan m ap toujou di l, O serye m eseye. Èske w konprann? Alò, e pa sèlman ou menm moun nan ap gade non. E tout moun ki mete non yo dèyè w. E lè yo met non w, se kòmsi met vil dèyè w, ou konprann? Epi alafen, konstitisyon se yon alyans ant vizyon ak konfyans. Alò, si l byen fèt, li ka leve yon pwojè soti nan fènwa, nan lonbraj. Mete l la, mete l ajou. Mete l nan limyè. Èske w konprann? Alò, m konn sa m vo. M byen kòmanse pou m di nou, yo, ou konprann? Like, subscribe, pataje, kosyonnen. Kòman l eple la menm? Kosyonnen m kwè, kosyonnen m way. E pa kon non, kosyonnen. E pa sa non. E D N, kosyonnen. Kosyonnen. E sa, kosyonnen. A, vwala. E sa. E sa. E sa. Bon, ann vanse, nou ba l pou, ann fè 3, apre sa n ap fè 2 apre. Souf dous ki soti nan plezi entim, ay, li kèk tan. Yon langaj kò ki pa bezwen mo. Langaj kò ki pa bezwen mo, souf dous, souf dous. A, sa fè m sonje yon pyès Shakespeare, wi. Papa rele Chaman, li fè pitit li. Li ba l yon non. Kòman tèm nan pati, tèm literè a? Tèm literè a pa nan tèt mwen la non. Ay! E yon pleyonas, ou konprann? Alò, gen emosyon ki pa bezwen pawòl pou yo eksprime yo. Ou konprann? Alò, m ap tanmen pou m di, pitit la te rele Alcé Charmant. Pa vre, ou pa ka rele Charmant ou fè pitit ou rele l Alciz, paske an Alciz, Alciz est toujours charmant. Èske w konprann? Alò, Alciz fè nou sonje ke nou se èt ki santi. Ou konprann, ki viv, ki reyaji. Men nan tout sa, gen yon bagay ki enpòtan. Respè pou tèt ou, respè pou lòt la. Paske plezi san limit, frè, èske n ap tande m, sè, ka mennen nou nan dezòd. Men plezi ak konsyans pote balans, ou konprann? Se yon pleyonas charmant. Ah, se charmant. Vwala! Hein! Ann vanse! Sa k di la menm? Bon, ann ale. Achitèk ki te trase liy modèn sou figi Ayiti, soti nan stil franse pou rive nan fonksyonèl. Soti nan stil franse, sa fè kèk tan, misye se yon E. Albert, wi. Albert Mangonès. Te li sou li, wi, nan Haitian Reader a lòtrejou. Avèk diksyonè. Men kòman diksyonè sa ye la wi, kote l menm? M bliye non an wi. Historical, diksyonè istorisite ayisyen an achte l, li chè, yon bon kòb. Li pa chè chè, men w konnen, si w pa achte liv, w ap twouve l chè. Men si pou konn Ayiti, li nesesè. Ou konprann? Alò, jan m t ap di a, se Mangonès Albè. Ou konprann? Se egzanp yon moun, e sa m ka di, ki pa pè chanje fason bagay yo fèt. Ou konprann? Li pran sa ki te la deja, epi l ba yo nouvo souf. Sa w aprann, sa aprann nou ke tradisyon enpòtan. Ou konprann? Tradisyon enpòtan. Epi tou, inovasyon nesesè. Si nou vle avanse kòm pèp, fòk nou gen kouraj pou nou kreye, pou nou adapte, e pou nou amelyore. Ou konprann? Se konsa nou va bati yon Ayiti ki solid, modèn, pa kraze brize. Gade otèl Lawson nan la, yon patrimwàn. Bon, anyway, e pou nou, gen de bagay. Ayisyen, men m reve yo kraze Sitadèl la. M pa t ap di l non, men m sispèk gen èn nan kè yo depi yon gwoup santi bagay la pa mache avè l, li pa wè lòt. Ah, men Mangonès, aste li kenbe, li amelyore a fè nou fyè de rasin nou. Ou konprann? M ta ka di plis sou sa wi, men m ap gade n ap kraze brize, sa fè m fache, si m pale se joure m ap joure. M twò lwen pou m aji. Mangonès. Mangonès Albè. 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 Mo a mal ekri wi. Mangonèz. Mangonèz. Ah. Mangonèz Albè. E mangonèz ou mangonèz? Kreyòl la e mangonèz. M pa raple m non. Men e sa k bon. Li an koulè pou m vanse, byen vèt. Ou konprann? Ann al la. Erè tan ki fè yon bagay parèt kote li pa dwe ye, pafwa pou fè moun ri. Sa yon tèm literè wi. E tankou sa w ap itilize pou konnya ou di polis la rale flèch la. Ou konprann? Se yon anakwonik wi. Ou konprann? Anakwonik. Si w di Shakespeare met baggy jeans. Se yon anakwonik. Ou konprann mwen? Se konsa. Alò nan lavi, gen bagay ki pa toujou tonbe nan plas yo, jan nou panse l la. Alò anakwonik, se tankou yon erè nan tan vre ki fè nou ri, men li ka fè nou reflechi tou. Li montre nou enpòtans nan konprann istwa, konprann epòk, pou nou pa melanje reyalite ak imajinasyon. Èske w konprann? Paske si w pa metrize tan ou, ou ka fasil pèdi direksyon w. Se pou nou toujou chèche verite dèyè sa nou wè. Anakwonik. Se pa sou la non. Sa se yon lòt tèm. E la. Vwala. Sorry. Ann fè sa pi kout. N a fè sa. Ann fini ak sa. Ti sak! Ti sak bò kou peyizan konn pote. Pratik solid toujou pare pou chimen. Bò kou. Pase nan bandolyè. E ralfò, wi. E pa ralfò yo rele. On djakout. Men sa a twò kout pou djakout, alò e ralfò. Se sa? Ralfò, men on senbòl senp. Men li chaje ak leson. Peyizan an pa soti san li. Paske l konnen chimen lavi pa janm fasil. Menm jan an tou, nou dwe toujou pare ak konesans, disiplin, epi vizyon. Pa tann difikilte pou prepare w. Tout se preparasyon. Preparasyon se tout. Moun ki pare deja, se li ki gen avantaj sou wout la. Konprann? Ya. Moun ki pare deja, se li ki gen avantaj sou wout la. Ann vanse. Yon nivo òganizasyon nan peyi a, depatman koupe an plizyè pati administratif. Depatman koupe an, se pa komin non, awondisman. Awondisman. Awondisman, peyi pa ka mache san òganizasyon. Alò, awondisman se yon fason pou mete lòd, pou sèvis rive pi pre popilasyon an. Men sa pa limite ak Leta sèlman. Nou konprann nan lavi nou, nan lavi nou tou, nou bezwen estrikti. Lè ou òganize tèt ou, objektif ou vin pi klè, aksyon ou vin pi efikas. Ou konprann? Alò, awondisman. E pa la m ye non. Kote m ye la cheri? Awondisman. Vwala. Ou konprann? Alò, lòd se pa prizon. Se chimen pou libète ak pwogrè. Aranje n tande. Bon, sa k di la menm? Kle mistik vodou, se yon kalbas la rele lwa yo vin reponn. Lè w ap tande Radyo Karayib, toujou gen yon klòch, yon sonbi, yon sonnen, ason, ason wi. Kle mistik vodou, se yon kalbas la rele lwa yo vin reponn. Ason. Ason. Ason e pa sèlman yon zouti, non. Se yon senbòl sakre. Konekte moun ak lespri, ak zansèt, ak tradisyon. Alò, lè l sonnen, se yon apèl, yon envokasyon. Raple nou ke gen yon dimansyon nan lavi ki depase sa je nou wè. Ou konprann? Alò, respè pou kilti nou, se respè pou rasin nou. Ou konprann? Vwala. Mwen rete 2, 4, mwen rete 6. Bon, m ap pran yon break la. Yo! Gad sa. Alò, byenvni nan Rasin Rekreyasyon. Yeah! Bon! Rasin Rekreyasyon, se pa jis yon sit entènèt, se yon mouvman. Li sa ale sou Google, tape Rasin Rekreyasyon, oubyen atravè videyo Kwazman nan Ayisyen Show, w ap jwenn yon link k ap mennen w la. Alò nou wè nou an premye. Rasinrekreyasyon.com, Digital Haitian Culture, Online Games, Jwèt Ayisyen, kote nou pran konesans, jwèt, entèlijans, pou nou leve yon jenerasyon k ap reflechi. Paske si n pa jwe ak tèt nou, lòt moun ap jwe ak nou. Ban m fè yon pakou avè n. Sa n sou galeri a, ou jwenn jwèt memwa, jwèt word search, fouye mo, ou jwenn kwazman jwèt crossword. Alò, si w al la, w ap jwenn katriyèm jwèt la ki se solitè, Haitian solidè. Men mwen, l ap parèt la nan 7 segond. Haitian solidè, a classic card game with Haitian soul. Jwe kounya, jwe kounya. Si n ta vle eseye ban mwen, ann eseye sa. Jwe m. L ap parèt nan kèlke segond. 1, 2, 3. Fò l parèt. Men mwen. Alò la, ann aprann an anagram. Se mo yo ou menm w ap aranje yo pou jwenn repons lan. Alò, se yon double jeu. Li crossword e li anagram, sa vle di l kwazman e l anagram. Men repons lan, Wa Kanaan. Alò, lè w li kesyon an, klou a, yon fanm ki te kanpe kòm vwa, tèt ak flanm rebelyon sou zile a. Ou wè se Anakawona. Alò, lè w reyaranje tout lèt nan mo sa a, y ap ba w Anakawona, bon mesye. Vwala, depi nan vèt se sa. Gen lòt jwèt tou, gen memwa a, gen fouye a. Ban m eseye fouye a. Fouye mo ayisyen, a word search with real, authentic Haitian words. Jwe kounya, vwala. Si w pa t konn Anakawona a, ou vin nan word search la, fouye mo, jan jwèt la rele a. Alò, sezon kore a, w ap jwenn Anakawona a nan jwèt la, men ni. Alò, Anakawona la, sa w ap chèche, pou m ta fè Anakawona la, ban mwen. Anakawona kote w? Anakawona. Anakawona, vwala. A, e sa. Anyway, men m ap di nou ankò. Si n pa jwe ak tèt nou, Lòt moun ap jwe avè l. Respè. Sa k di? Sa k t ap di anba anba la, hein? Sa k t ap di la? Ann vanse. Bon, n al, n ale. Pi wo nivo inisyasyon, inisyasyon ay vodou. Moun ki gen dwa louvri pòt rityèl yo nèt. Sot nan ason, avan break la. M tonbe nan pi wo nivo rityèl. Tonbe nan asogwe. Se sa, asogwe. Pou rive nan tèt, fòk ou pase pa chimen fòmasyon. Sorry. Alò, asogwe se prèv ke konesans, disiplin, ak pasyans bay otorite. Li montre nou ke lidèchip pa vini pa aza. Sa mande sakrifis, aprantisaj, ak devouman. Se yon envitasyon pou nou pran edikasyon ak fòmasyon oserye. Ou konprann? Se yon lekòl. Fò w aprann, fò w aprann, fò w gen gid. Ou konprann? Asongwe. Asogwe ou asongwe? Asongwe. Pran ason. Sa mwen k fè plis sans, asongwe. Asogwe. Asogwe aso se kontrè aso a, se frèt kach, asogwe frèt kach la, asongwe se sa. Chèf m wè la, lè m ap Men sa m di sou yo yo enpòtan, men jan yo eple a, m pa fin 100% asire non. Ann vanse. Nou wè, nou wè, nou wè, nou konprann. Ann ale. Ou pèdi dwa w, pa paske yo pran li, men paske ou pa t aji a tan. Ou pèdi dwa w, pa paske yo pran li, paske ou pa t avanse a tan. Ou pèdi dwa w. Ou pèdi dwa w. Pa paske yo pran li, men paske ou pa t aji a tan. Jiridikman, Se gon e la decheyans. E decheyans wi. Wi gon s nan fen an, se sa. Decheyans se lè, se tan m ka di tan se youn, men nan pi gwo kapital nou genyen. Pou m kòmanse konsa, alò decheyans la montre nou ke, sorry, ke si ou pa aji lè moman an rive, ou ka pèdi dwa w. Sa e m repete sa k di la. Alò se yon gwo leson sou disiplin ak responsabilite. Ou konprann? Pa remèt pou demen sa ou dwe fè jodi a. Paske gen pòt ki pa louvri de fwa. Pèmèt mwen di l konsa, ou konprann? Gen pòt ki pa louvri de fwa. Aji vit, pa pwokrastine. Vwala, e sa. N al la. Pale dous pou konvenk, men dèyè sa ka gen entansyon kache. Sa ka gen entansyon kache. Ou sedwi, ou bay may, ou amadwe, anmadwe, anmadwe. Nan lavi, gen moun ki konn sèvi ak pawòl dous pou jwenn sa yo vle. Alò amadwe ka bèl lè li senp ak sensè, men li ka danjere tou lè li sèvi pou twonpe. Se pou sa nou dwe aprann tande pi byen, tande pi lwen pase pawòl. Obsève konpòtman, analize entansyon. Ou konprann? Paske verite pa sèlman nan sa yo di, men nan sa yo fè. Ou konprann? Amadwe. Ou di amadwe, ou di amadwe tou. E sa. Ala. A di la menm. 1. Lè tribinal di non ak yon demann, dosye a pa kenbe. Lè tribinal di non, dosye a pa kenbe. Ay, kòman sa, 2. De jwenn decheyans lan. Lè w pa aji a tan, sa yon tèm jiridik toujou, wi. 2. Tribinal la di non. Ou konnen m ap fè yon ti komik sou yon animasyon sou sistèm jiridik la k ap rele, yo, spoiler, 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 k ap rele lakou dapèl. Sa ap move. An pasan, swiv demen e Lannwit Lakay ak Manmo Dede. Ou konprann? Anyway, ann ret sou sa, ann fokis. Lè tribinal di non ak yon demann, dosye a pa an deboute. Deboute. Lè yon tribinal deboute yon ka, li fè nou konprann ke pa tout demann ki gen fondman. Men nan lavi, lè ou pran yon non, pa dekouraje. Chak refi se yon opòtinite pou revize tèt ou, èske w konprann? Pou vin pi solid. Pafwa, lavi ap fòme w pou yon pi gwo viktwa. Sa m ka di. Ou pran refi la, kontinye al mande. E vwayaje k tout vin. Bann, bann, bann. Fò deboute. Vwala. E sa. An m prèske ten, Ann fè sa. Gran pye bwa ki domine forè a, senbòl fòs ak rasin pwofon. Gwo ati, e pa bilolo non. Boloko. Tèm vodouyès. Boloko. Pye bwa sa yo, kretyen fin koupe yo. Ou konprann? Yo pa wè se lanati non. Ah, yo koupe sa. Alò, gwo pye bwa nan forè. Mwen, m ap, mwen, m pèsonifye yon atiboloko. Mwen granmoun mwen na wè sa. Alò, pi gwo pye bwa nan forè a pa vin gran nan yon sèl jou. Sa k fè m ap pwogrese. Alò, atiboloko, se imaj fòs, rasin, estabilite. Èske w konprann? Li raple nou ke kwasans pran tan. Si w vle vin yon poto mitan, fòk ou bati tèt ou sou bon fondasyon. Rasin pwofon bay bon randman, bay fwi solid. Se sa, kòm m dwe ret nan pye bwa a, fò m di fò li bay fwi solid, men nou konprann, li anglobe, nou konprann, atiboloko. Vwala! Bon! Kòman l te ye menm? Nou pral ten? An ale! Ann acheve sa. Yon pouvwa ki la, men ki pa nesesèman lejitim dapre lalwa. De facto, Ayiti viv sou sa anpil. Depi yon prezidan tonbe, fini, acheve, ranpli 5 an lan, se yon de facto k moute. Ou konprann? Pouvwa ki egziste san lejitimite. De facto fè nou reflechi sou diferans ant aparans ak verite. Pa paske yon bagay la li jis, sa mande pou nou devlope lespri kritik, pou nou pa asepte tout sa nou wè san kesyon. Ak nèg sa yo nou dwe vijilan. Verite mande vijilans. M wè yo, m wè yo anba bann defakto yo. Anyway, nou te ye la. Ou konprann? Gade non, m te di lonè, respè.